Byeneme nan Lesenyè, nou salye w dan le non de Jezi Kris. Alò, non pa nou se Frè Edi. Nou se yon predikatè k ap preche levanjil de la gras. Alò, nou gen 3 pitit. Nou se yon mesye marye. Nou gen yon madanm e 3 pitit. E egzakteman, se 3 pitit ke Bondye ba nou jere. Nou se yon fanmi senp, ki sinifi gras. M konnen w ap souri avè m tou, wi. Alò, jodi a, kisa nou vin pale w? Nou vin pale w de lapawòl. Nou vin prezante w lapawòl de Dye. Men, detan ke n ap prezante w lapawòl de Dye, kisa ke n vin di w? Lapawòl, li pa sèlman nan men lè kretyen. Oswa, li pa sèlman nan men moun k ap swiv Jezi Kris yo. Men lapawòl tou, li nan men moun k ap sèvi demon, oswa moun ki nan mistik. Ann pran pou nou pa egzanp, pawòl la, li nan men masonlòj, pawòl la, li nan men ougan. E jodi a, m vle di w sa an kouran pou m di w ke menm dyab la tou, sa m sot pale w de ajan dyab yo, men m vle pale w de dyab la tou, dyab la gen pawòl la nan men l tou. Dyab la konn lapawòl. Enben, se grenn sekrè sa ke jodi a ke m vin devwale w, mwen, frè Edi Verite, m vin di w, alò, ou menm, pou w ka detekte si yon moun de Dye ak tout li gen pawòl la nan li menm, fòk ou gen Lespri Bondye nan ou pou kapab detekte moun sa ki swadizan ki gen pawòl la pou konnen èske l de Dye. Paske menm disip dyab la gen pawòl la e dyab la tou gen pawòl la. Men sof ke li pa gen rema. Alò, jodi a nou vini nan Matye chapit 4 ansanm avè w pou nou vin eksplike w verite sa, pou nou vin eksplike w pawòl sa. Li trè enpòtan pou w kapab e pran Bib ou pou li sa ansanm avè nou. Alò, si w ap li ansanm avè m nan Matye chapit 4, le vèsè 6, istwa sa nou kapab konnen l, se istwa Jezi vès Satan. Jezi vès Satan. Konprann? Si nou kapab wè istwa a, se tantasyon de Jezi, se sa tit la di, men se Jezi vès Satan. Alò, nan Matye chapit 4, le vèsè 6, li di, Et lui dit, Si tu es le Fils de Dieu, jette-toi en bas. Tande? Alò, li di, Car il est écrit, Il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Ha! Èske w tande sa Pòl la di? Li di, epi l di avèk Fis Bondye a, ki se Pitit Bondye a, ki se Jezi Kris, li di ke, jete kò w pa anba, paske men sa ki ekri. Li di, l ap òdone zanj yo pou yo kapab gade ou e pwoteje ou. Se sa ke l di. Konprann? E lè l di il est écrit a, li bay referans dans le psaume 91 et le psaume 34, le verset 8. Dans le psaume 34, verset 8, li di, L'ange de l'Éternel campe autour ceux qui le craignent, mais il les a rachetés au danger. Ou wè kote dyab la al fon kout lekti? Paske se Bondye menm ki di, m ap òdone zanj yo pwoteje w nan tout malè. Alò, men dyab la pral fè yon deklarasyon anfas Jezi Kris, li pral di ke, li pral di ke Jezi, Bondye te di ke nan pawòl li, l ap òdone zanj yo pou l pwoteje w. Poukisa? Li vin tante Jezi pou Jezi Kris lage kò l anba. Alò, kisa m vin di w? Nan tan apostazi sa, oudimwens nan dènye tan sa ke w ap viv, si w pa gen Lespri Bondye nan ou menm, anpil nèg ap bwè w nan dènye tan sa. Ok, nan. 2 Korentyen, m ap chache l pou ou trè rapid, nan 2 Korentyen, chapit 11, le vèsè, 2 Korentyen 11, e si w menm ou gen Bib ou, ou kapab pran l ou li l. L ap trè enpòtan pou w kapab gade l. 2 Korentyen chapit 11, le vèsè 14 a 15. Li di, men si n ta kòmanse li l depi nan vèsè 12 la, oswa vèsè 10, li t ap enpòtan. Li di, E e cela n'est pas étonnant, puisque Satan lui-même déguisé en ange de lumière. Ok? Il n'est donc pas étrange que des ministres aussi déguisés en ministres de justice, leur fin sera sont les œuvres. Ou ka konprann, nan 2 vèsè sa yo, li di sa pa etone paske dyab la li pran fòm limyè, sa son etid ki laj wi, li pran fòm limyè dekwa pou l kapab sedwi w. E Pòl ale pi lwen, li di gen de minis ki minis enjistis ki degize an minis jistis. Alafen, kòman w ap ka fè idantifye yo? Atravè zèv yo. A men kisa m vin di w nan dènye tan sa, veye w paske dyab la gen pawòl nan men l tou. Dyab la konn labib. E si n ap fè yon ti kout rale sou listwa de la fam Jezabèl, e pou listwa, yo di ke fanm Jezabèl la se yon fanm ki renmen legliz. E menm jan ke nan Apokalips, lè ke Bondye ap pale avèk legliz nan Apokalips, nan pwochèn videyo n ap vini avèk vèsè a pou ou, kote l di, Kisa ke m gen avè w legliz, se paske w kite fanm Jezabèl la vin pwofetize anndan asanble a epi pou l sedwi sèvitè m yo. Konprann? Se ke pou moutre w espri yo, gen anpil espri ki gen lapawòl men sof ke yo pa gen revelasyon, yo pa gen rema. Se ke se verite sa ke m vin pale avè w nan dènye tan sa pou m vin di w, m pa konn si madanm mwen ap pran le swen avèk videyo a, avèk vwa m sa l ap tande a, se ke pou m di, dyab la osi, li gen pawòl nan men l, men l pa gen revelasyon, l pa gen rema nan men l. Alò m vin di w veye, veye w nan dènye tan sa. Pou yo pa bwè w. Paske, ou kapab antre nan anndan yon asanble, ou wè tout moun ap ranpli, epoutan se pa bon ranpli l ye. Paske demon tou, li bay moun pwisans. Demon tou l fè moun pale an lang. Demon tou l fè chase lèzespri enpi. Lespri enpi ap chache espri enpi. Nou vin di w nan dènye tan sa, reveye w. Jezi Kris a la pòt. Alò se verite sa m te santi k te sou kè mwen depi kèlke tan. M santi ke le Seyè fè m gras aswè a pou m pote l ba ou, pou m kapab pataje l ansanm avè w. Alò mwen te kontan ansanm avè w paske m pa vle tèlman fè yon videyo trè long, men m vle fè yon videyo ki gen ekout pou moun tande. Konprann? Pou moun tande, paske se angajman m anvè ou pou m pote lapawòl de Dye avè w. Alò nou beni le Seyè pou sa, pou pawòl sa ke nou pote a, e n ap vini avèk pòsyon oswa swit nesesè a sou lapawòl ki nan men èlmi an tou. Lapawòl ki nan men dyab la, lapawòl ki nan men disip dyab la. Alò, se te Frè Edi Verite, Bondye beni w, n ap di w vle pa vle, dakò pa dakò, Jezi Kris li menm, l ap tounen vin plase glwa li. L ap tounen pou l vin anlve moun ki mouri yo, pou l vin anlve moun ki vivan an Jezi Kris yo, pou n te kapab al renya avè l. Alò, m te kontan ansanm avè nou, se Frè Edi, zanmi w.